ban mwen mèt chemen, men nou pitan m a vini nan televizyon. Ann, ou wè sa m t ap di w la? Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi nou vre? Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Rete! Kòmsi pou mwen menm tonton Bicha m ap pral parèt nan televizyon kòm papa Zenglendo? Hey! M ap resi kite peyi a! Papa kalme w non! Ban m fèmen televizyon an. Kalme wi! Kouman m kalme m nan? Ou genlè pa tande sa yo sòti nan televizyon an? Fò m di w ben, bon, mezanmi, bon m tou sexy, mezanmi, men kote m gen kò pou m pran chaplèt? Papa, m pa kwè nan anyen polis lan di la. M al pran ti dlo. Wi, ou pa kwè anyen nan sa polis la di a? Pran bagay la an jwèt tande. Konnen se yon plej. Ranje kò w paske yo ka vin arete nou la nenpòt ki lè. Men sa m t ap pale a wi. Kiyès? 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 Polisye? Ou wè nan kisa ou mete m, Ann? Èske ou wè nan kisa ou mete m la jiska mentnan? Wi, m ap vin ouvri depi w di lapolis la, mezanmi, fò m vini. Pa kraze kay la. Se chèf, se lajistis. Oh, oh, apa se ou. Kouman nou ye tonton Bicha? Ou di polisye. Non, mwen di se l'ami du policier. Se ou k pa t tande m tonton Bicha. Tout bagay anfòm? Comment vas-tu, Anne? Ça va. Wi, ou mèt fè ti chita wi. Kò pa bezwen sote, kò pa bezwen sote. Relax. Tonton Bicha, tout bagay 10 4. Ala traka papa. Nan bagay sa, kisa ou konnen, kisa ou ka di nou, ki limyè ou ka fè? Bon, tonton Bicha fò m di w byen ke Maten an, m te sipoze al Okap. Lè sekretè m nan rele m pou l ban m nouvèl la, m konn nan ki etadespri w ye, m oblije cancel tout bagay pou m rele enspektè a. Lè m rele misye, m arive konvenk misye. E misye byen eksplike m tou ke l p ap antre nan dosye a twòp, paske afè zenglendo, ou konn nan peyi sa a, se gwo dosye. E men pou dè rezon e dè rezon, tonton Bicha, yo p ap arete pèsonn isit la. Men tonton Bicha fò w pale ak Ann pou a lavni paske de bagay konsa fò n evite yo, bagay lapolis. Mèsi anpil frè mwen. Koze serye ou fè m kontan. Bon genlè si se pa Bondye ki voye w genlè se Jezi ki voye w. Epi tou ou pa pran ti kafe? Non m anfòm, m anfòm. Ah mwen fè m plezi, bon ti kola. Bon wè, pa gen glas, pa gen kouran. Bon m te mèt ay achte glas la jouk Azoubout fò m achte glas la tande. Ah, m pa bwè kola non tonton Bicha, men kòm ou ofri m li, m ap pran l. Mèsi pitan mwen. Ou mèt fon ti rete la, m ap pran po a, m ap pase pa dèyè pou pi vit. Ann, fon ti rete la ke mesye a, m ay achte ti glas la la. Kote po a?